Bonjou, bonswa zanmi entènèt, ou sou chanèl paw la JFJ Création ki la pou l fòme w, enfòme w ak divèti w. Ou menm ki vizite nou pou la premyè fwa, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la, peze ti klòch notifikasyon an pandan w ap chwazi opsyon tous. Konsa, YouTube li menm li va enfòme w a chak videyo n lage. Jodi a nou pote yon lòt bèl videyo pou ou. Videyo jodi a se yon videyo ki la pou pèmèt aske ou fè lajan sou entènèt. Kòman ou kapab fè lajan pou mete nan pòch ou, lajan pou w byen pase sou entènèt atravè aplikasyon yo. Donk, jodi a nou chwazi youn trè trè espesyal. Aplikasyon sa a se yon aplikasyon ki rele ClipClap. Kòman ou kapab fè lajan avèk ClipClap sou entènèt? Donk, jodi a nou vin montre w, nou vin pote tout detay yo pou ou, pou regrèt. Ou pap regrèt enstale ClipClap sou telefòn ou pou w fè lajan, paske li fasil e li senp. Kòmanse, se kòman ou kapab fè lajan avèk ClipClap sou entènèt. Premyèman, w ap genyen pou w telechaje aplikasyon ClipClap la sou Google Play Store ou ankò App Store si ou gen iPhone. Donk, w ap telechaje aplikasyon sa, w ap enstale l sou telefòn ou. Lè w fin enstale aplikasyon sa sou telefòn ou, ou pral genyen sèlman pou w, ebyen, chèche sou entènèt lan de videyo funny, videyo ki kapab fè moun ri, ebyen pou w pibliye sou ClipClap afen ke ou kapab jenere lajan pou w mete nan pòch ou. Donk, n ap kòmanse, nou pral fè tout sa ke m sot di la yo ansanm pou w kapab genyen plis ide de ClipClap. N ap kòmanse. Premyèman, nou prale nan App Store, nan ka mwen menm ki genyen iPhone, ou menm si w genyen yon Android nan men w, ou prale nan Google Play Store, je crois. Donk, w ap klike sou App Store, ok, oubyen Google Play Store, ou prale nan barre de recherche lan, epi w ap klike ClipClap, tou kole. Clip, e w ap klike ClipClaps. W ap wè l monte, ClipClaps monte. Donk, mwen klike sou ClipClaps. Donk, si m potko genyen l, mwen t ap enstale l. Piske m genyen l deja, li mande m jis pou m ouvri l. Donk, m ap ouvri aplikasyon an. Donk, l ap parèt konsa. Si m potko enskri, l ap mande pou m enskri. Pou enskri sou ClipClap, se yon bagay ki trè, trè, trè fasil. Trè fasil. Se kòmkwa ou te kab enskri sou nenpòt lòt aplikasyon, sou Facebook, WhatsApp, e se yon bagay ki trè, trè, trè fasil pou enskri sou ClipClap. E pa bliye nenpòt kote ou ye, nan nenpòt peyi ou ye, ou kapab enskri sou ClipClap, ou kapab fè lajan avèk ClipClap. Se pa enskri pou enskri, men se enskri epi fè lajan. Donk, se yon bagay ki trè, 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 trè senp, senp e fasil. N ap gade tout sa ke n ap gade la yo, se videyo. Videyo. Ou sipoze fè clap pou jenere des centaines de clap pou w kapab kòmanse fè lajan sou ClipClap. Donk, nou pral gade avè w kòman ou fè lajan. Ebyen, li trè trè senp. Nan ka mwen menm, mwen pral montre w kote ke mwen genyen de videyo ke mwen pibliye. De videyo ke m pibliye sou ClipClap. N ap gade e n ap wè kounye a m pa rete kòb sou ClipClap paske ou genyen ou kapab e pran kòb sa yo ke w fè sou ClipClap lan atravè PayPal, ou kapab pran l e avèk plizyè, pa plizyè lòt mwayen ankò, kat de kredi, PayPal e plizyè lòt mwayen ke ou kapab retire lajan sa a sou ClipClap. Ben nan ka pa m nan mwen pran l sou PayPal. Donk nou pral montre w trè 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 rapid kòman. Ebyen nou pral gade, pa egzanp, nan ka pa m, mwen lage, mwen pibliye plizyè videyo. Donk, nou ka gade, genyen ki genyen 21 clap, genyen ki gen 41 clap, tout sa yo se videyo funny. Genyen ki genyen 19 clap, genyen ki gen 21 clap, 16 clap, 10 clap, sa genyen 24 clap, e gen youn ke m fèk lage, yo fèk apwouve l, donk li poko genyen clap. Men nou kapab wè gen 2 moun ki gade l, m fèk, m apenn apenn lage l avan ke mwen fè videyo sa. Donk nou pral eksplike w kounya se kòman ou kapab fè lajan. Donk n ap tounen ansanm avèk ou pou kapab gen plis ide de ClipClap. Donk n ap gade videyo sa. Sa se yon videyo ki fèk lage, se yon videyo funny li ye, ok. Moun ki lage l la, nou wè li gentan fè 34 clap. Pa bliye, tout kote w ap jwenn clap, se menm jan m te ka di j'aime, se bat bra, se bravo ke l ye, se bravo e j'aime. Donk, toutotan w ap fè clap, se lajan ke w ap fè. W ap fè. Clap, w ap fè popilarite, e se kòb w ap fè sou Clip Clap. Donk, n ap gade pou n wè moun sa ki lage videyo sa, ok, li gen 55 clap, ok, e gen lòt videyo ki genyen plis clap dèyè, dè milye clap. Nou kapab avanse, n ap avanse toujou, n ap wè 261 clap, videyo sa gen 5674 clap. Otan de clap ke ou fè, se otan de lajan ke ou fè. Videyo a gen dwe jis funny non sèlman epi w ap fè lajan. Ou jis bezwen yon videyo funny. Donk, nou kapab wè estatistik, pa egzanp, moun sa ki genyen, ki lage yon videyo ki fè 400 konbyen clap, ok? Nou wè li fè 400 an tou, li gen 2150 clap, 2176 e popilarite income. Donk, e se sa yo k ap pèmèt aske ou fè kòb. An tou moun sa genyen 7388 clap. Donk, se kòman ou kapab fè lajan, nou pral eksplike w plis senp. W ap vini, ok, sa se nan, ok, paj ou, ou nan paj ou la, w ap vini nan My Upload. Kote w wè ki make My Upload la, w ap klike sou li. W ap klike sou li, se la w ap kapab wè tout videyo ke w lage deja. W ap kapab wè tout videyo ke ou lage deja. E si w klike nan Upload video, w ap wè l an jòn anba sur la main droite, w ap klike Upload video e l ap antre avè w dirèkteman nan galri w kote ke ou pral pibliye videyo a. Donk, videyo sa yo ke m gen la, se de videyo ke m pibliye deja, donk m pa oblije repibliye yo. Donk, si m te vle, m te kapab yon videyo pou m, jis pou m montre nou, jis pou m fè yon, kòman m te kapab di sa, jis pou m montre nou sa ke m ap eksplike nou an. Donk, videyo sa m pral pibliye l, m ba l yon tit, m ba l yon tit, m fè, m just ri anba l, hahaha, epi m upload li. Ok, se yon videyo trè kout. Ok, yon videyo trè kout, donk li gentan ap load la. Donk, l ap pran ti tan, l ale. Men, lè w fin pibliye videyo a, swa si m retounen nan mi, m al nan My Uploads ankò, n ap wè videyo sa ke m pibliye a, yo p ap aksepte l. Rezon, li genyen yon bagay, yon mak TikTok ladan l, ok, li gen mak TikTok, donk yo p ap aksepte videyo sa, yo p ap aksepte l ditou, m p ap ka fè lajan avè l, paske yo pa dakò pou videyo a gen mak, kit se Viva Video, eksetera, nou p ap ka. Kisa m fè, m delete videyo sa, paske m pa ka lage l sou ClipClap, m p ap ka fè lajan avè l. Donk mwen kouri retire l avan ke yo ban m pwoblèm. Donk, se senp, senp e fasil pou fè lajan sou ClipClap. Nou pral gade, mwen genyen 66 clap kounye a la. 66 clap, kisa m ka fè avè l? Yo di li sensiblement égal à 5.47 peso. Eskize, 5.47 peso e chilyen ke li sensiblement égal. Donk, se 666 clap ke m rete, m pa cash li. Donk, si m te vle cash li, m t ap just klike sou cash exchange, m t ap cash e coin e clap coin sa yo ke m genyen an, m t ap just, sa se clap coin ke m genyen, but m t ap cash li. But, piske sa m genyen an se 666, mwen pa ka clap li, mwen pa ka clap 666 lan, donk mwen oblije ap tann. Pou m clap li, m dwe genyen minimòm 1000 coin, 1000 clap coins. Nou kapab wè l, se 1000 mwen dwe genyen minimòm pou m kapab, ebyen, e fè sa ke m gen pou m fè. Wè li, clap coins less than 1000. Donk, m dwe genyen 1000 pou m kapab chanje l an lajan. E lè m fin chanje l an lajan, kòman m ap kapab pran l? Ok, kòman m ap kapab pran l? Se fasil, ok. Si m ap cash li, wè, se via PayPal. Si m vle cash li pa PayPal, m kapab cash li, ok. Donk, se yon aplikasyon ki trè, trè easy, trè, trè easy. Se jis lage videyo epi w ap fè lajan. Nou wè l deja. M montre nou tout bagay. Se videyo w ap lage sou ClipClap, epi videyo sa ke w lage a, w ap kapab fè lajan avè yo. Gen moun ki gen yon pakèt videyo, gen yon pakèt videyo sou ClipClap k ap fè gwo, gwo, gwo lajan. Donk, sa w ap tann? Download, chèche videyo. Gen videyo funny tout kote. Ok, nou konnen aktè sa, nou konnen aktè sa, donk, se yon komedyen, donk misye ap fè anpil lajan sou TikTok, misye nan ClipClap kounya la, misye poko gen anpil moun, but men m konnen misye pral fè kòb nan ClipClap tou, ok, misye pral fè kòb nan ClipClap tou, n ap wè videyo sa l fèk lage l, li genyen 4285 kòb. Donk se sa ke m te pote pou nou jodi an, se ClipClap, fè lajan met nan pòch ou pou regle koze w. Tchaw tchaw, n ap wè ankò pou yon lòt videyo.